Ki an kontravansyon avèk lalwa. N ap pale de direktè jeneral ministè de lenteryè. Pa nenpòt kèl ministè. Fednel Monchir. Egzakteman, ministè de lenteryè. Ansyen kandida Lwès, PHTK. Donk, kesyon bandi sa, mezanmi, piga pèsonn moun di ke yo kont PHTK. Men, oubyen se ta on konplo k ta byen fèt. Alò gen Jimmy Cherizier tou ki non l lonmen nan dosye a mande pou arete. Oubyen se on konplo ki ta byen fèt, oubyen pou ta di se on konplo yo fè kont PHTK, bagay sa yo pou montre ke li nan bandi, li nan bagay touye moun, li nan masak. Men, moun PHTK yo, non yo soti sou twòp move lis. E nou pa ka di ke la DCPJ, bon, ekoute, ou pral di pa pou opozisyon l ap travay. Èske nou ka di sa? Non. Bon, DCPJ fè travay li, se. Egzakteman. Se DCPJ. E majistra Paul Eronce Villa, ki se komisè gouvènman, te di, dosye sa a fò l gen jistis. Egzakteman. E nou konnen kòman komisè gouvènman li nome. Se legzekitif kanmenm ki fè l. Ok. Fòk nou kòmanse poze tèt nou kesyon sou franchman kisa rejim sa ap regle nan peyi a. Antouka, nan dosye sa genyen E m pa pale sèlman de dosye sa. Gen plizyè lòt dosye. Egzakteman. Alò, se sa, e pi fò moun yo, ki non yo site nan yo, se moun PHTK. Se on dosye n ap swiv de prè. Gen Pierre Richard Duplan, gen Fednel Monchéry, gen, alò, Pierre Richard Duplan. Fednel Monchéry ankò, ou sonje bagay viza. Se ofisyèl pouvwa. Pierre Richard Duplan, se delege depatmantal Lwès e PHTK, dezyèm vèsyon, e genyen Jimmy Cherizier alyas Jimmy Barbecue, ansyen polisye sa, wi, piske jiska prezan li an sitiyasyon difisil, li pa janm al travay, nou ka rele l de yon polisye ki abandone, ebyen DCPJ mande pou yo arete moun sa yo epi pouswiv yo nòmalteman. E nou di l, li fèt apati de anpil, anpil rankont e lòske ou ap dirije, ou gon pouvwa nan men w, epi ou rive nan faz sa, ou gen de moun nan pouvwa ki gen demele avèk lajistis. Mwen menm si m nan plas Jovenel Moïse, depi aswè m kòmanse pran distans ak moun sa yo. Li klè. Mwen t ap, mwen, atann mwen. Mwen t ap pran distans avèk yo pou plizyè rezon. E sa yo, fò pa vann yon imaj ou moutre kòmsi w ap pwoteje de moun ki akote w malgre van e mare. Nou raple n nan ki kondisyon yo pral fòse pou revoke Yolette Mengual. Se pa la swit li ta pral jwenn avèk prezidan repiblik la nan toune ofisyèl. Yo te di non, sa a, ou pa ka al fè foto ak prezidan, li p ap bon pou imaj prezidan. Donk, w ap dakò, jodi a, dosye a nan kabinè denstriksyon. Se vre, kabinè denstriksyon ponkò, nou poko.